pa de kou. E pa de kou. Ou vini la pou vin touye papa m. E pa de kou. Ou vin la pou vin touye papa m la. M ta vide, m ta fini ansanm avè w la wi. Waw! Mwen sòti, m rantre, m pa wè Nayli, m pa wè Tripotay. Kote l fè ansanm avè papa l la menm? M pa konprann non. Fè de vwayaj mwen fè la m pa wè yo non. Sa k pase la? Mwen fò chita pou m ka konnen. Pou m ka reprann mwen pou m konnen. Pou m panse pou m konnen ki kote Nayli avèk tout tripotay fè la. E pa lòt anyen non. Tèlman renmen papa l sa w ap byen wè la li pati dèyè l. Dèyè l li pati wi. Pa dat non m konnen m sòti m rantre m pa wè yo la non. Humm. Non. M gon presantiman k ap bat mwen, m pa konprann. Paske Nayli pa konn, Nayli pa konn sòti konsa ni. M ta fin ansanm avè w. Nayli ou menm ki fè tonton w sa. M ta fin ansanm avè w wi. Nayli desann bagay sa li frajil wi. Li frajil? E kisa w ta fè papa m ansanm avè w? Nayli talè talè Nayli desann bagay sa li frajil Nayli. Kisa w ta fè papa m avè l la? Kisa w ta fè papa m avè l la? Desann li. Mon koulèv nan tèt ou. Poukisa? Poukisa tonton m ap fè istwa sa? Poukisa? Gade kòman l mare papa m tankou yon vòlè. Misye malveyans menm. Poukisa l ap fè w sa? Poukisa? Pou rayisman. Li genyen nou rayisman. Monchè, misye malveyans. Li genyen nou rayisman. Kounye a si m pa vin parèt la, li touye w wi. E tande, tande. M gen pita apre lòt bò. Si m pa vin parèt la, li touye w. Monchè, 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 monchè ki voye w la pita. Fò fè anpil pridan ansanm avèk tonton. Paske li malfektè anpil. Li malfektè anpil. Meri, la e kout kòd yo. Ban m pran zam yo pou li pa. E kout kòd yo. Vòlò ye, e vòlò ye, e vakabon ye. Ay, vakabon vòlò ye, m ap kraze ansanm avè Dòvin. Mwen menm Dòvin, m ap kraze avè Dòvin. Non. M gon presantiman k ap bat mwen. Sa k pase konsa? M santi yon presantiman. Non. M gon pou k ap bat mwen. M pa renmen aksyon l paske Nayli pa janm fè m sa. Ni papa l pou yo sòti konsa, pou yo pa di m, e ni pou yo fè tout tan sa deyò. M gon presantiman k ap bat mwen. Fò m ban mwen si m te ka rele Nayli pou m konnen kote l ye paske m pa konprann. M pa konprann. Moun Dòvin fon bagay konsa. Moun Dòvin fon bagay konsa. Moun Dòvin fon bagay konsa. Dòvin mèt fouye tou mèt detay. Dòvin mèt fouye tou mèt detay. Moun Dòvin fè moun tripotay. Moun tripotay. Non, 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 la fouye k ap fouye konsa. Tout pa parèt la moun pèdi lavi an. Pèdi lavi an. Mwen pèdi lavi an. Zam, li anlè wi. Joutan mwen la avèk ou nan laglwa, pou mwen rete toujou avèk ou, pi prè ou Sovè m, pi prè ou toujou. Pi prè ou Sovè m, pi prè ou toujou. Kyèt menn, m wè sè Sandy lage m a mizik la pou kont mwen wi, jiska prezan mizik la poko ka sòti, banm eseye rele l pou m konnen sa k ap pase. E mizik sa ta dwe sòti deja. Ok. Ok. Ok, Nayli. Alòkile, Nayli antre nan batay la, manman l antre ladan, sa di si m pa kouri la, Nayli t ap fizye mwen. Rele Nayli mwen, pase m pa konprann. Kot tifi sa fè la mezanmi? Sa m rayi a toujou ap fè kè m kase, kè m sote. Hein? E li menm a papa l la se li tèlman rakòde avèk papa sa. Humm. Papa a pitit wi, bay m kòm m pa konnen m santi lespri m pa nòmal kè m ap sote. Men ni m pa tande l. Kote yo fè la? Eeyy tèt chaje. M pa konn sa m fè la non men m pa tande l non. M pa tande Maylie. Ban m rele, ban m fè yon lòt apèl mwen la pou m mande papa l kote, pou m mande tonton l nan kote l, m pa konnen. Mwen tande se yon sèl grenn pitit ou gen, li soti pou baw pwoblèm, li soti pou l touye w anvan lè w. Humm! Ayayay! Humm! Bay lè l vini la m ta rale zòrèy li. Ayayay! Dosye sa fò leta konnen l paske fò m pran chemen lajistis pou m kapab jwenn jistis. Non. Dèyè mòn ka bay jistis la pi byen. Dèyè mòn ka bay jistis la pi byen. Mwen menm Danvil, si w wè Ti Nayli, ou wè moun yo ka antre nan batay la tou, yo antre nan politik la, ebyen Danvil, ooh, m pa t gen pye pou m te mache byen men m gen pye pou m kouri byen paske si m pa kouri la Nayli fout tiye mwen. Jistis mòn nan pi bon. Jistis mòn nan fout pi bon! Jistis mòn nan pi bon! Ok Nayli. Wi alo bonswa Sè Sandy se frè frè douvanjou frè douvanjou dakò Ah m wè w ban m vag nèt m wè w ban m vag nèt Jiskaprezan w pa janm fini pou n finalize mizik lan Bon ilèvre m ka konprann ou gen mari ou gen pitit men pa bliye travay Bondye a an premye Kilès ki ba w mari a se Bondye ki ba w li Pitit la ankò kilès ki ba w li se Bondye ki ba w li sa vle di si toutfwa n ap fè yon travay pou Bondye an nou ann pran san nou ann pran tan nou pou n fè sa. Ebyen ok m ta swete sa, m ta swete sa. Paske mizik lan mizik lan ta dwe gentan gentan sòti deja. Aktyèlman la nan studio a m ye la. Wi m ap tande l malgre sa nou gentan anrejistre yo m ap tande yo men malerezman ou konnen fò fò w vini pou n finalize mizik lan. Bon papa, e m konnen zam yo se pou ou yo ye. Jan m konnen w brav, kòman ou fè kite Danvil dezame? Monchè, ou konnen bagay yo. Ou konnen bagay yo, vakabon e malfektè ye. Zam yo nan men w ke m pa konnen kilè m mete yo atè, m pa konnen kilè yo nan men w. Ou konprann? Nèg vakabon e malfektè ye. Pou zam nan men w pou kite Dòvil mare w nan eta parèy sa tankou se bèt. M ta swete Letènèl mwen an fè se pa anyen k pase yo mal e pa anyen ki gen paske kote w ye la m pa ka pran sezisman m deja malad deja m pa ka pran sezisman m ap priye Letènèl mwen an pou se pa anyen k pase pou m wè yo vin jwenn mwen paske m pa jwenn yo m pa wè yo m rele yo m pa janm tande telefòn yo sone m pa tande m pa konn kote yo ye m blije al fè ti repoze m paske m repoze m paske m pa tande yo m pa konn m ap priye Letènèl mwen an. Pou se pa anyen k pase pitit mwen an paske m pa konn sa k pase. Enben ok pa gen pwoblèm bon de tout fason kòm ou di m w ap vini m panse ke m ap tann ou enben ok dakò pa gen pwoblèm dakò. Dakò tchaw tchaw. Dakò. Se fwi, zam yo, zam yo te nan men w, e nan men w zam yo te ye, kounye a e fwi m fwi, m fwi li ake zam yo. M fwi li kounye a, li di m an nou pa yon kalòt mete zam nan atè, kounye a m mete zam nan atè. E nan kou sa li pran la wi. Non papa, m pa panse w te ka pran nan kou sa. E pou gen zam nan men w pou koute Dòvil ki di w mete zam atè. Ou konnen gwo malfektè yo kote w wè pyè, pyè la li pa benyen nan dlo, pyè blanch. Ou konprann li pa benyen nan dlo. Monchè se gwo malfektè ye. Non m pa t panse w t ap pran nan kou sa. Dòvil manke touye w, li mare w tankou se krab wi. Bagay m pa janm fè non. Bagay m pa janm fè mete zam atè. Si m pa parèt la Dòvil touye w wi. Si w pa parèt la si frèt. Oh manman m apral tèlman sezi la. Non monchè m pap monchè sa li fè la m ap kraze ansanm avè l m ap kraze ansanm avè l m ap kraze ansanm avè l. Antouka mezanmi yo bat pou pa janm fè erè sa ankò. Non elas pou l moutre m la elas pou l moutre m la elas pou l moutre m la vakabon elas pou l moutre m pitan pa okipe w. Ebyen ok. E lespri moutre m, ou konprann? Se lespri vakabon moutre m. M ta swete ou pa fè erè sa ankò. Non, pa gen erè sa. Erè sa pa pase ankò menm. Erè sa pa gen erè sa ankò. A e lespri vakabon moutre m. Ou konprann? E vakabon moutre m. A lòt moun k ap rele m nan, sa se Dòvil wi. Granmoun! Alo? Wi alo sa kap fèt? Oh ton Dòvil kòman w ye la? Monchè bèl bòs nèg an mwen nèg la kòman aktivite yo ye menm kòman bagay yo ye? Ah monchè bagay yo pa twò bon bò isi a menm timoun nan m gon timoun la men timoun nan pa twò alèz menm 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 non. Wi se kiyès? Sè Benice se sè Daline. Oh oh sè Dal mezanmi pase non pase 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 mezanmi mezanmi pase chita chita pa pwoblèm Mezanmi chita non chita chita ah. Dat nou pa wè sèm m pa tandew. Nou pa wè menm non sè mwen. Sa w fè menm sa w regle. Bon monchè ki vle di se nan menm kontèks la la ki fè w wè m tounen rele w la ankò. Paske ou konnen òtrejou nou te pale m te di w konsa ke m ta pral pran lari, m ta pral pran dèyè mòn, m ta pral vire mòn, m ta pral tounen mòn pou m wè kòman dosye yo ye. Ok, m konnen sèl ou k ka ede m. Se sa, se sa. Men jan m wè bagay yo reprezante la nèg anwen, si w pa leve pye w trè rapid, monchè, ka genyen rèl kay makorèl. Jezi. Sa pa menm m pa wè menm m pa tandew mwen pa wèw legliz la mwen eseye relew rele sou rele m pa janm ka jwenn ou nan telefòn mwen di li nesesè pou m rive lakay ou pou m kapab konnen sak pase kòman w ye kisa w regle Apre sa kòman tout bagay ye menm bò kote w kòman demwazèl la ye kòman mari a ye sa nou fè sa nou regle e fanmi yo tout bagay anfòm sa pam. Bon mwen pitit mwen nou anfòm avèk Jezi nou la nap goumen nap lite ou konnen mwen la wi bon ou konnen m pa ale legliz la men ou konnen mwen santi m on ti jan on ti jan bagay on ti jan jennen m santi kè m on ti jan vrèman pa dispoze ou konprann paske legliz la toutan gon diskisyon, diskisyon, diskisyon bay e kote Bondye, kote yon moun ap reyini pou ap sèvi Bondye ou pa ka non se sèlman diskisyon, m panse moun yo kapab priye pou kapab e ramne Bondye nan lespri yo pito men chak jou son diskisyon, son diskisyon m te oblije ale lakay mwen, m pa, m fè yon 2 semèn ou 3 semèn m pa ale. M ap, m ap, m se pou m ka rekonfòte m lakay mwen, m ap priye, tanzantan m met ajenou, m ap priye pou m ka santi m alèz, pou m ka santi nenpòt jan sa ye, pou m kapab toujou al legliz la epi pou m kapab e pran, kòman m te ka di sa, pou m ka wè si m a rekonfòte m legliz la, paske nan moman m pa santi m te nòmal menm pou m ret legliz la, twòp diskisyon. Paske, kote w wè m ap pale ansanm avè w la, m t ale kote bòkò a. Bòkò a di mwen konsa, bagay yo grav, bagay yo pa nan rans. Li di konsa ke se yon vwazinaj bò kote w ki gen yon rayisman poutèt ke yo wè w genyen bèl mwayen, poutèt sa w pwosede, ki vle di yo wè ke se ti piti a pou yo kapab fè mal, epi pou yo wè ke si y a devye w, si y a fin ansanm ak ou. Alòkile, Kòm m te esplike l bagay la, m di l konsa se lòt bò dlo ke ou ye, li di konsa ke fè yon travay pou lòt pou moun ki lòt bò dlo se pa yon bagay ki osi fasil. Non, e pa manti. Li di konsa, men kite m pale ansanm avè w paske se mwen k ap esplike w. Ok, ban m koute w, ban m koute w, m ap koute w. Li di konsa ke se pou ta genyen 5000 dola is pou li ta kòmanse travay pou ou. Mwen tande tout sa w di yo, m pran sanm e pou m kapab tande tout sa w esplike m yo, m konprann yo, m mete m nan pozisyon pou m konprann ou. Men, se pa sa vrèman vre ki esansyèl la. Paske lè n ap sèvi Bondye, nou p ap sèvi l pou moun. Nou p ap sèvi l pou pèsòn. Nou p ap gade sou sa moun fè, sou sa moun ap di, pou. pou nou sispann sèvi Bondye nou an. Paske l fè anpil bagay pou nou, l gran nan lavi nou, san li menm nou pa anyen. Paske n ap toujou jwenn sa yo. Li di pami nou ap toujou gen bon, ap toujou gen move. Men ou menm k ap swiv la avèk tout kè w, e rete sou lin nan, pa dekouraje, pa pou moun pou sispann al sèvi, ou pa pou moun pou sispann sèvi Bondye. Menm lè ke w te ka jwenn yon difikilte nan legliz, lide w pa di w mache ladan l, ou ka pèsevere yon lòt kote, men pa rezon pou w abandone, pou w pa ale nan prezans Bondye ankò. M swete ke ou priye Bondye pou Bondye leve ba w direksyon. Se pou w kontinye mache kote ou te ye a, wa kontinye si l ap ba w yon lòt asanble pou w mache, pou w kapab mache, pou w pa lage pye Bondye. Wi sè m cheri. M pa abandone nan. M pa ta ka abandone paske ou konnen mwen pa sèvi Bondye pou moun. Men ou konnen sans diskisyon yo, mwen m son moun ki toujou apa, ou pa konprann, m pa renmen diskisyon. Jan de jan diskisyon sa yo, yo pa tèlman rete m byen. Ou konprann? Yo pa rete m byen epi m ti jan, kè m on ti jan pa tèlman alèz, pa dispoze, ou konprann. Men m di bon, m apral, m ap fè yon 2 semèn lakay la, yon 3 semèn epi m ap konsantre m pou m priye epi pou m ka rekonfòte m, ou pa konprann. M ap priye epi apre sa pou m kapab santi ke kò m soulaje epi pou m kapab retounen legliz la. Men m pa ka abandone legliz, nan. M pa ka abandone paske moun pa sèvi Bondye pou moun. Pafwa w gen dwa legliz la, w ap pran tout sa ki bon epi w ap jete sa ki pa bon yo, ou konprann? Men m te vin santi diskisyon, twòp diskisyon, ou konprann? Diskisyon yon ti jan ban m pwoblèm epi m di bon m ap fè yon 3 semèn ou 2 semèn lakay la epi m ap konsantre m lakay la, m ap priye. Apre sa, pou nan pou m kapab retounen nòmal. Li di konsa ke w ap bay 2000 dola davans, epi lòt 3000 dola apre prèv, w a voye l bay. Senpleman, bèl bòs, si w pa fè sa, pou mwen m di w la trè rapid, m di w bagay yo ka pi tris paske li di se depi kounye a pou gentan pran devan, li di paske anvan bagay la gentan mi w sou ti bit la. Ok, lòtrejou mwen t ap pale nan 1 Korentyen 12, kote ke li t ap pale de kado Sentespri an bay. Jodi a mwen vin pale de yon lòt sijè, kote ke mwen jwenn li nan 1 Korentyen 14 vèsè 28, ki di nou fòk gen lòd anndan legliz la. 1 Korentyen 14 vèsè 26, Pou fini, kisa m vle di nou menm frè m yo? Lè nou sanble pou sèvis Bondye a, yon moun va gen yon kantik pou l chante, yon lòt va gen kichòy pou l moutre nou, yon lòt va gen yon revelasyon pou l bay. Yon lòt ankò va gen yon mesay an langay. Yon lòt menm va bay eksplikasyon mesay la. Se pou tout sa k ap fèt ede legliz la grandi nan lafwa. Si gen yon moun k ap pale langay, fòk gen de ou twa, pa plis, epi yonn apre lòt, se pou gen moun k ap eksplike sa y ap di a. Bon, sè pa m, mwen tande tout sa w di yo. M pran san m, m pran sans mwen pou m kapab tande sa w esplike m, m konprann sa w di an byen. M ta swete ke ou pa dekouraje, toujou priye Bondye, pa lage paske Bondye di l pa peye kòmansman se finisman. E si nou kòmanse nou pa fini, se kòmsi nou pa t menm bezwen kòmanse. Pa dekouraje, chèche prèv swa retounen nan plas pèseverans ou ankò, epi pou kapab kontinye mache avèk Bondye, konsa lè l retounen, li va pran ou nan bra l. Dakò sè m, se konsèy sa m pote pou ou. An palan de sa, kòman demwazèl la ye menm? Mèsi sè m. M pa wè l lakay la la. Wi, mèsi sè m pou konsèy la. Non, m p ap janm fè bak non. Non, m p ap fè bak. Pa gen lòt chemen pase chemen sa. Non, m p ap ekivo, m p ap twonpe m de bagay sa. Nay li byen avèk Jezi, bon, byen ke m ap pale la m di w li byen la, bon, m pa swete anyen l genyen non avèk Jezi, men m pa t la, mwen rantre la, m pa wè yo, epi, bon, m tèlman enkyete la, bon, le moman m ap, m ap pale la pou kont mwen la, m ap di ke m pa wè, m pa wè yo ni li menm ni papa l, m pa konn kote yo fè, epi se le moman ou vin frape a, epi mwen m vin ale, m vin jwenn ou, n ap fè ti pale a la. Vèsè 28, Si pa gen moun ki pou bay eksplikasyon, se pou moun k ap pale langay yo tou rezinye yo pe bouch yo nan asanble a. Y a pale pou kont yo, nan kè yo ak Bondye. Vèsè 29, Pou moun k ap bay mesay ki sòti nan Bondye yo, se de ou twa ase ki pou pran lapawòl. Tout lòt yo va jije sa y ap di a. Vèsè 30 pou fini. Bon, ban m di w yon bagay Ton Dòvil. Kòb la sa pa pwoblèm. Se lavi m bezwen. Si se pou kòb, bon, imajine w, se pou sa yo vle, e pou tèt sa yo vle detwi m nan. Ou konprann sa m vle di w la? Si se pou kòb, nou gen kòb, nou gen kòb, nou gen kòb. Non, si se pou travay li m konnen moun sa ka travay paske se jis dèyè van li ye wi. Se jis dèyè van li ye m ale nèg la m pase tout karis, m pase tout mòn pou m kapab rive jwenn kote sa. Kote sa se pa kote ki ranse non. Wi, yo di m kote sa gen bon bagay vre wi. Epi se jan ou tande di w la nèg la wè kounya la ou menm se konnen kilè wap voye kòb la epi mwen menm pou m gentan kouri ale rapid paske li di m konsa ke yo lanse bagay la ansanm avèk yon gwo fòs li di si w kite gentan aji plis ou kite sa pran plis jou li di bagay yo ka vin yon ti jan pi grav. Monchè map fè tout jan m kapab paske m pap ba w manti menm dòmi m paka dòmi m menm dòmi m paka dòmi Se kòmsi m te ka di w menm lè m fèmen je m, se, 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 se kòmsi m reve m wè se, se moun yo k ap anmède m. Monchè e pa manti vre, m ap fè tout jan m kapab. Wi sè m cheri, tout sa w di yo m konnen yo. Bon mwen m pap janm ka fè bak paske pa gen lòt wout pase wout sa a. M pap ka fè bak. Pa fè fè bak la non, paske se li m vle, se li m renmen, se nan chemen sa a m gen pou m kontinye, m pa gen lòt kote pou m kontinye. Se jan w wè m di w la, se diskisyon yo, m te vin santi m yon ti jan pa t tèlman nòmal avè yo epi m di w konsa ke Mwen vin lakay mwen, m ka priye pou m santi m, pou m konsantre m, ou konprann, pou m kapab reprann mwen ankò, pou m ka retounen legliz la. Ebyen ok, sa vle di ou pa fikse yon jou ban m dirèk pou di m konsa kilè w ap voye kòb la non. Bon, si se pou kòb la, m di w sa Ton Dòvil, ou pa gen pwoblèm, se lavi m ke, se lasante ke m bezwen. Ou mèt voye, di, m pa konnen si se sou non pa w oubyen si se sou non pa l. Di voye done yo pou mwen, m ap voye kòb la pou li demen si Dye ve. Ebyen ok map map ekri w map ekri w yo pa sms. Wi kòb la kòb nou gen kòb nou gen kòb nou gen kòb se lavi nou bezwen. Ebyen ok vye nèg pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Nbe ok bon apresa menm map tou voye kòb map tou voye kòb moto a pou ou tout bagay pase m konnen andeyò se vye moto pou pran pase gen vye labou tout bagay M pa konnen si vye si vye bourik ou a toujou bon. Monchè vye moto a toujou bon nèg a mwen se gaz m pa gen lajan m pete gaz la M ap voye kòb pou ou. M ap voye kòb ba ou. M ap voye kòb pou ou. M ap voye kòb. Ebyen ok m te kontan tande w antourèka m ap tann ou fè sa pi vit ki posib. Ah ben ok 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 jere m dèyè a jere m. Ok vye nèg ok dakò pa gen pwoblèm. Ok ok. Ok gason. Mezanmi si granmoun sa pa fon jan la vre jezi hee. Ok, sa vle di nan mesaj ke mwen te pote lòtrejou an, kote ke mwen tap mwen tap pale de kado Sentespri an bay, avèk mesaj pou jodi an, se de bagay diferan. Kote ke Apôtre Paul ap pale, li di fòk gen lòd nan legliz Bondye a. Sa vle di yon legliz ki pa gen lòd, mwen kapab di li pa gen Lesentespri Bondye ladan l. E yon legliz ki pa gen Lesentespri Bondye ladan l, Bondye p ap pran pa ladan l. Mezanmi sèm cheri, palan de sa m pa ofri w anyen non mezanmi pale a tèlman nou tèlman gen lontan nou pa wè m tou pa ofri w anyen non sèm, ou tap pran anyen? Non ou pa bezwen enkyete w m sot bon bagay nan lari a la. M pa twò mal dakò, mèsi anpil sè pa m. Ke Bondye beni w. Mezanmi pa dat m pa wè w sèm. M pa wè w lontan tou non, m kontan wè w anpil wi, pa de mwa m pa t anvi wè w non. Bon pa tèlman tou non, banm yon 2 ou 3 semèn. Men pou mwen m se yon pil donk konn se sè m an Kris m anvi wè w kanmenm. Bon ou konnen n ap wè kanmenm, n ap wè kanmenm sèm cheri. Dakò. Bon an palan de sa m p ap ka rete anpil ankò non, paske m sot m sot yon bon ti moman la fò m ta rantre lakay mwen. Bon. Se paske m te anvi wè w, m pase wè w. Mwen kontan sa sèm. Bondye fè m wè w pa gen pi grav. Mwen kontan sa. Moun yo k sòti an m swete ke Bondye pa kite se anyen grav ki rive, pa gen anyen grav. Bondye ap pwoteje yo pou yo vin jwenn ou san danje. Bon, e sa m ap priye la pou m ta bezwen wè yo la paske m vrèman enkyè. Men antouka sa w fè a li bon paske se konsa Bondye vle l. Lè youn pa wè lòt li sipoze chèche l. Se sa l ye wi sè m. Ebyen mwen osi tou se konsa m te ka fè l si m pa wè w pou m chèche l. Se sa l ye sè m, se sa Bondye mande. M kontan anpil. Wi, bon m p ap rete non m pral, m ap tou ale paske m gen pou m al yon lòt kote la anvan m rive lakay mwen. Gon bagay ke m pa ka konprann. Rezon k fè m di m pa ka konprann sa, pase sou kote m nan la a, nan kay mwen la a, se sèlman blan k bò kote m nan, m pa gen ayisyen k rete la. Kiyès moun kite Karayib la. Paske jan Dòvil di m i gentan sòti la, yo di l se yon vwazinaj k ap fè l sa. E se yon sòt de rayisman. Ahh! Se pa lòt moun vrèman non. Li kapab vwazen an ki fenk vin ret nan zòn nan vre wi. Pase depi lè misye fenk vin rete la, misye toujou ap mande m prete machin mwen, l ap mande m prete kòb. E akoz ke m pa janm vle prete l li, piga e sa k fè misye ap fè m bagay sa non. Wè, antouka, si se misye k ap fè m bagay sa, tonnè kraze m, mwen menm nèg Paris, misye ap jwenn avè m kanmenm! Legliz Bondye a pa yon lye de batay, legliz Bondye a pa yon lye de diskisyon. Sa vle di legliz Bondye a li menm, li sipoze gen prensip, li sipoze gen lòd. Ok, mwen pa vle rive pi lwen, sa vle di an gwo se mesaj sa ke mwen te pote pou nou e pou jounen an, mwen panse ke n ap satisfè kanmenm, n ap satisfè kanmenm, dakò? Mwen pa vle rive pi lwen, se te mesaj sa ke mwen te pote pou nou e ke Bondye beni nou, ke Bondye kontinye beni nou. Ok, n ap jwenn referans lan se nan 1 Koretyen 14 vèsè 26, sa vle di nou kapab li tout chapit lan, menm lè ke mwen menm mwen pa fè rezime a nan tout chapit lan, men pandan ke nou chita lakay nou, nou kapab fè revizyon, nou kapab fè lèkti nan tout chapit lan, epi tou nou menm n ap konprann kisa pawòl Bondye a li menm li vle di. Espesyalman 1 Koretyen ki pale nou, ki ban nou tout detay de Sentespri an. Sitou gen moun ki toujou ap jije lè ke moun ap pale an lang, ki di se movèzespri, se pa don, se pa bon lespri Bondye, ok. Sa vle di 1 Koretyen an li menm, li ban nou tout detay de Sentespri an, ki kote Sentespri an li menm li soti, e ki fonksyon, ki travay Sentespri a nan lavi kretyen yo. Bon. Alòkile m sot resevwa transfè a la, fò m mete gason nan gason mwen pou m konnen ki estrateji m pral itilize pou m pa gate lajan an. E fò m fè tout entelijans mwen pou m konnen kòman m pral itilize kòb sa. Malgre li te di konsa ke li t ap voye e. Fò w mete kòb yo lwen wi. Malgre li te di li t ap voye 2000 dola, li tèlman vle pou travay la fèt rapid, li voye 3000 dola. Alòkile, fò m konnen kòman pou m fè sa e pou m voye bon jan prèv bay pou m montre li ke travay la ap mache. Men li. Malgre li te di li t ap voye flè kache nan lari m ye, m pa ka rale lajan nan lari. Ebyen sè m se jan w wè m di w la men m p ap rete non m ale wi, m te kontan wè w anpil. Kounye a fò m ale lakay mwen. Fò m ale, m p ap ka rete ankò. Oh David tiye mezanmi David tiye wi David tiye wi David tiye wi monchè. Anben makomè cheri m nan, banm al mete w deyò mwen menm. Woy! Mezanmi, talè, talè, kòmè, talè. Woy, monchè! Sa ki la Nayli? Sa papa w gen la Nayli? Dòvil wi, Dòvil wi, sa te touye papa manman Dòvil wi. Dòvil, Dòvil kraze m santi m pa byen la, m sezi m pa tande kote nou ye. Dòvil kraze m M sezi la. Dòvil kraze m mwen. Fò m mete tout entelijans mwen deyò pou m fè sa m konnen. Pou m kapab genyen kòb la. Paske, malgre li poko voye tout lajan an, men, toulèka, hum, gon lide k vini nan tèt an mwen, wi. Lide a se kisa l ye? Kòm Ti Bradis li menm, li gentan gen san vòlè a an tèt a l, m pral pale ansanm ake Ti Bradis, m pral di Ti Bradis konsa, mete gason nan gason an w, Men konbyen m ap ba w nan lajan an pou m ka reyisi kòb la. Si lide ti bradis ya pa vini nan tèt an mwen la. Ey dim nan kisa k pase menm dim nan oh oh gadon koze. Monchè, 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 lè bouje m wè ladan an bouje madanm an. Lè bouje m wè ladan an bouje m ap pale lè m gade Dòvil parèt. Paske m ap aplike Dòvil, Dòvil, si yo pa nay, si yo pa nay Dòvil tire wi, Dòvil rale zam tire. Dòvil mare m de bra dèyè do. Se Nayi, se Nayi ki parèt, ki dejouke m. Dòvil tout nan, tout nan, tout wout sa yo nan men ou konnen mwen, se sezi m sezi mwen. Mezanmi kòmè, m sezi wi pou sa k rive a, m gon renyon m al ladann, m pap ka rete, m ap ede w priye paske mwen bagay yo anpil nan men m. M ap ede w priye pou Bondye li menm pou l ka fè wout ansanm avèk nou. Bon machè a, sa m te ka di w, sa m te ka di w, pito w di m priye paske kote m soti la monchè bon, kote m soti la si w pa fè yon priyè pou mwen kote m soti la, sa m rive nan syèl la m desann atè ankò paske pou kote m rive la monchè a, vakabon t ap tiye m. Se Bondye ki delivre m la kounye a, si w ka fè yon priyè pou mwen, fè priyè pou mwen. O, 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 monchè, fè priyè pou mwen, fè priyè pou.